nan sou rezo yo de lane, Jimmy Danger, respè. 10 000 moun flat. E lè l di l e pa blag. Nou veye kò nou, pa mwen nou timid. Si nou pa vann tèt nou, m pa ka vann li pou nou. Apa w lage nan do. Sa m ba w la kote w mete l? Mete l kote w mete l la? Non, mete l nan pòch mwen yo. Non, mete l nan chanm mwen. Kòb. Kote m jwenn ak kòb? Mwen malere m ye wi. Si m te gen kòb, m pa t ap rap toujou. Mwen malere m ye k ap fè efò wi. Men sèl bagay, e pa nan 40 an m t ap gen foli ni vòlè, ni masisi, ni fè anyen kon. Si nan jèn aj mwen m pa t fè l la kounye a, sa pou m viv pezibleman. M fè moun ki pa bay respè, bay moun respè. Ou wè jou m bezwen yon sachè dlo nan yon dezè, yon moun ban mwen l, m respekte sa pou lavi because rekonesans pa al achte, rekonesans se respè w te jwenn nan men moun ou ba li l back. Ann kòmanse non men, fè vit non men. M pa te la o mwen rive. Pa fè vit non bann vòlè. M pa te la o mwen rive. M ape mande. Azò, nanm ou repoze anpè, m konnen w kontan wi. M pap joure, m pa gen tan sa cheri. Ou wè m fè ti live la, m fè ti live la pou m pale de album nan avèk fanatik yo, kòman l rive sou nou pou n di m. M ap pran apèl. Nenpòt moun mèt joure si yo vle sa e nan yo menm m pa gen tan sa. Peter B13. Bri! B13 barbershop bagay move nèt nan Las Americas. Manadjè Peter ou la? M gen pi gwo manadjè, pi gwo pwodiktè yo. E mwen pi konn rap. E mwen pi fò. Kisa k bezwen m fè ankò? M pa gen anyen a pwouve. Alèz! Ki zen li la? Pa gen zen non. Ki zen m pral ba nou la? Yo prese. Nan mizik ayisyèn, yo pap konprann. Ipokrit yo ye. Voye je, gade, lè n ap pale, veye yo wi. Veye yo. Veye yo. Veye ipokrit yo. Yo! Yo, Sedouane! Sa w fè la? Sa w fè la? W ap teste djab rap mwen? Kote klem nan? Pou nan mizik, men pite lage nan mwen. Ale, pral di mwen de jou. E pral di mwen grip w ap pase fò. Lè w ap mete bote, pour la beauté du jeu. Sa pa djòlè cheri doudou m. Cédric, sa pa djòlè, sa e grajè. Lè w djòlè lè w pa fè yon bagay. Lè w fè bagay la ou fè graj pou li paske w pou fè l vre. M pa gen anyen a pwouve. Yo hype! E ou jere djab sa ou kreye. Pa te dwe fè sa ak hype. Fyète m, Frè Day. Sa e pi gwo fyète m gen nan lavi m. M te rekonèt Frè Day. Frè Day te konn ap di, te konn, Frè te konn di avè m amò. Frè te konn di avè m amò, m te konprann se mal l ap fè m. Men se nan liy li a li te bezwen mete m. M depoze 40 an nan bòl nou. Epi, premye jwe Fantom Ayiti 26 mas dèyè Gymnasium Vincent. Met sa nan tèt nou depi jodi a. Ebyen, kounye a n ap tande premye mizik. Ebyen, n a di m ki filozofi, ki sa n panse m degaje nan mizik sa a mwen rive. On moun ki vle m rele l, l ap di m rele l epi m ap. Non, pa okipe w cheri doudou. M p ap bwè anpil, wè. M p ap bwè anpil. Sante a pa anfòm, m p ap bwè anpil. Kaka pa pral ka gaye. Pa gen kaka pral gaye. M pa gen ankenn. Bon, la kounye a, nou wè n pa tande m fè silans mwen. M just fè ti live la pou m pale avèk moun ki pou m di moun mèsi pou album nan achte a. Epi pou m prezante m towo gwonde yo k fè album nan. Wi, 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 wi. E pa tèt ou non. Ou tankou yon ti moun alèz, alèz. Ban m ti moun mwen. La di m. Kisa n panse de mizik sa? Ki ki feeling, kisa m degaje nan mizik sa? Pale, Apa m, kòm pou mwen t ap mande. Pwa rap yo pase nan djòl mwen yo fè l vin pi bande. Papa padone m, mwen pral pini timoun fwonte. Se pou sa w te chwazi m, chak rap men se pou m remonte l. Ils sont déjà morts, yo son dal zonbi. Wi Fantom rèd amò, men pase an bli. Se dwàn ki lakoz, chak fwa l banm yon beat. Hardy fè klasik, pa goumen pou hit. Chak sa m lage nou wè l nouvo, nan gòj egri. krim kon kèk gouso. Tank m ap granmoun mwen vin pi cho. Pèfòman tankou Cristiano Ronaldo. Mwen rive m move kou kong. E m konn souf la long. Se lepè lejandè a. Yon granmoun ak repondong. Men yon DJ la wi, poze w. Kiyès ki vle m rele pou l di m kisa l panse m degaje nan mizik sa? Kiyès? Di m rele nou non, m rele nou non mezanmi woy. Kòman yo rele tou? Ou konnen m pa ekri ase? Mwen menm rap, m konn rap. Kòman yo rele sa? M rele moun sou Instagram. Je ne sais plus. Bon. Ah, c'est là? Ok. Sa m panse. Kiyès m rele? Kiyès ki di m rele la? Kiyès m rele? Di m rele, de moun kiyès ki di m rele la? Rele l non. Friend request, view, men li pran. Ki bò la? Klike sou li. Woy, je ne sais plus. Sa e zanmi moun nan mande monchè e pa sa. Non, li mande pou. M zanmi David deja. Kòman m fè pa zanmi David? David frè m m pa zanmi l. Rele a kiyès misye pou m rele? Cet homme là. Kòman m rele l? Go live. Li pa pase non, sa pase? E pa pale entènèt m gen. Piga bloke w bloke. Papa! Papa, mwen vin gason wi frè. Sa k ap fèt? Ou zantray m saj kòm imaj. Tout bagay anfòm? Saj. Bòdè, m pa renmn ka di w non men, sèl sa m ap di w, ke Bondye beni plis, pou l ba w plis sante, plis love, pou l toujou envite w nan tout sa w ap fè men. Paske lè m tande Fantom se yon pakèt bagay men. Non. Ou gen dwa kiyès k ap pale avè w? Sa pitit Kwadèboukè a, Kwadèboukè a. Fanatik Fantom malad, pitit Fantom. Kè, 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 di yo sa pou mwen. Pitit Fantom. Prezante fanatik sa, annik ba yon big up pou fanatik sa sèlman. Yo, big man, respè. Yo, di nèg yo, pi granmoun, pi Sa e kè m. Pi mòdèfòkè, pi konn rap, pi gangstè. M ap rive sou nan jou a wi, m ap vin wè w wi, m ap vin wè w nan jou a k ap vin la. Ou te vin wè mwen avan w bliye sa? Alèz yo brother kèm kontan album mwen nan lari. Alèz di yo sa album mwen nan lari. Lakay mwen jeneral la pale avè nou 26 mas dèyè do gymnasium se premye fwa Fantom ap vin jwe Ayiti apre 1 an pou fèt mwen 41 an m la deja m la deja m ap depoze 41 an nan kòlèt nou.